Kòman nou ye, en? Men m wè nou nan lari, sa k ta eksplike nou nan lari menm, en? Nou se moun k ap travay nan tribinal la? Non, nou se avoka. Ok, sa k ta eksplike nou nan lari, nou pa travay jodi a? Bon, se pa yon kesyon de nou nan lari, men etan done ke ou konnen, bon sitiyasyon ki prezante depi dè mwa nan diferan jiridiksyon yo, donk kote ke lè grefye, lè majistra y ap reklame yon meyè kondisyon de travay. Donk, se sa ki ka eksplike yon sòt de lantè pa rapò a fonksyonman sistèm nan. Èske se pa rapò a CPM ki lanse grèv soti lendi pou rive vandredi 13 la ki fè ke nou pa travay jodi a? Bon, gen yon mo dòd ki lanse sèt, nou menm kòm avoka, kòm pwofesyonèl, nou oblije fè le devwa e deplase pou kapab fè swivi sou sèten dosye ke kliyan yo menm konfye nou. Donk, men a notre grande stupéfaction, donk, pakè a patikilyèman, nou konnen ki se.